Vrèman parèt difisil, en. E legliz ap mobilize nan semèn k ap vini an la, n ap mobilize tout jèn legliz la, tout moun ki fè pati legliz Misyon Bon Bèje Dayiti, e Mawoz, e kèlkeswa kote Pasrèn, Poto, n ap vini la pou ke nou kapab ede yon vil, n ap vini la pou nou kapab pwòpte, e pwòpte devan, pwòpte devan prizon an. E nou ka wè, la, pou nou kanpe la, m pa ka pran sant, en, m pa ka pran sant. E m panse ke se trè enpòtan pou ke nou lè Ayisyen, nou kòmanse pa wè peyi a, se pa leta sèlman. Men nou lè pastè, nou lè predikatè, e tout enstans dwe mete men pou peyi a, pou nou fè yon bagay serye nan peyi a. Paske youn nan bagay k ap wonje peyi a, se pwoblèm inite a. Se pwoblèm inite a, pa gen inite, pa gen tèt ansanm, pa gen kominyon fratènèl, sa li pote gwo, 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 gwo pwoblèm nan peyi a. M panse ke le jou ou tout Ayisyen e ta pran konsyans e n ap gen yon peyi ki vrèman avanse. Paske mwen lè m vwayaje, m al Etazini, m al Kanada, e nan lòt peyi yo, nou wè jan peyi òganize. E nou wè jan peyi òganize. Men, mezanmi, legliz an jeneral, si tout pastè nan vil Gonayiv, e gran lidè nan tout depatman an ta leve, e non sèlman nou pot manje bay prizonye yo maten an, nou pot manje bay prizonye yo maten an, men pote manje yo pa sifi. Men nou ka bay manje, men si manje a, l ap la pou yon jou. Men si nou pote la, nou pote e pwòpte. Lè m ap antre la, E se dlo, se dlo move, move sant. E kote m kanpe la se move sant. Malgre m ap pale la se move sant, m ta dwe gen kach nen. Men m panse ke se trè enpòtan. Nou gen avèk nou anpil medya, nou gen medya e Mak Info News, nou genyen Koudèy Info, nou genyen e Bon Bèje e Info, tout la an jeneral. E nou pa sèlman pou kont nou. M ap mande avèk tout moun ki nan dyaspora, ki se pitit Gonayiv e pitit depatman an nèt an jeneral, an nou wè kòman nou ka met men ansanm pou ke nou mete yon lòt vil. Mwen, objektif mwen se nan avan ane a fini, n ap pral preche yon gwo kwazad sou plas la. Emisyon Bon Bèje gen pou preche yon gwo kwazad sou plas dam nan. Se pa preche kwazad la, men n ap pote limyè, n ap pote lavi, n ap pote lòt bagay. E travay nou menm se ede moun ki pa kapab. Nou avèk yon bann timoun la ki fè pati òfelina a tou, ki vin vizite prizon an, e vin avèk yo la nan optik pou yo kapab wè ki sa ki, pou yo aprann, pou yo aprann ki sa ki genyen, pou yo kapab sekirize tèt yo. Sa vle di gen anpil jèn ki lage tèt yo nan dezòd, gen anpil jèn ki lage tèt yo nan bagay, se paske yo pa gen yon moun k ap ede yo, dirije yo pou yo pran yon lòt direksyon. E Mak Info News, Koudèy Info, e Bon Bèje, mwen salye nou. E m swete ke semèn k ap vini an la, m ap vini avèk rato, m ap vini avèk pèl, m ap vini avèk bouwèt, m ap vini avèk ekip, avèk wou, n ap vini a manchèt pou nou mete la klin. Si l fo nou vini yon bako lodè pou ke nou mete la klin, klin, klin. M panse ke sitiyasyon n ap viv la la, sa se fatra, sa se fatra. Se pa nòmal, se pa nòmal ditou. E m swete ke tout pitit Gonayiv, nou pran sa a kè. Nòmalman, pastè Nathan Chariot, e byen ke n konnen gen plizyè sikwi ki toujou baze de bay lapawòl la sèlman, men pa bliye lapawòl la pa sèlman preche san fè aksyon. E yonn nan bagay ou di ki ekstrèmeman enpòtan, lè ou pran tout timoun òfelina ou fè deplasman avèk yo pou yo vin aprann ki kòman yo dwe jere tèt yo. Motivasyon sa a, bò ki kote l soti nan ou menm? Bon, m panse se yon enspirasyon. Se yon enspirasyon, paske depi w ap viv, gen enspirasyon. Sa vle di ke lavi an swa menm se vizyon. Paske vizyon an, anndan vizyon an gen misyon, anndan misyon an gen bi, gen objektif, e gen planifikasyon, e gen preparasyon. Sa vle di ke tout sa m di yo la, e n ap travay pou ke.